Bonjou tout moun oubyen bonswa, kòman nou ye? E m ap fè videyo sa espesyalman pou m vin pale oubyen pou m pale ansanm avèk jèn yo. Videyo a ka yon ti kal long, men silvouplè pran san nou, pran tan nou pou n tande l. Epi pataje videyo a silvouplè. M pral pale avèk tout moun espesyalman jèn yo. An Ayiti, lè w pale yon jèn oubyen nenpòt moun nan, sitou jèn yo, lè w pale yo de politik, yo di konsa, men men m pa nan politik, bagay konsa, m p ap vote, m p ap this, m p ap that. Men ban m di nou yon ti pawòl. Nou tout ki swadizan retire tèt nou nan politik an Ayiti, e nou se yonn nan rezon ki fè peyi a nan eta sa l ye a. Ok? Nou pral mande m kòman? Ebyen, anpil fwa, lè ke ou ka pale oubyen lè ke ou ka fè, yon bagay ap pase devan w, ou kanpe, ou fèmen bouch ou, ou pa di anyen, oubyen ou pa fè anyen, sa vle di ou koz. Pwovèb la di konsa ke, zwazo a pa al nan lagè, men l voye plim li, sa vle di li ale. Kidonk, nou pa ka just rete konsa pou n ap gade tout sa k ap fèt nan yon peyi, nan yon ti peyi. Tout sa yo ban nou, nou pran yo. Tout sa yo ban nou, nou aksepte yo. Tout sa yo di nou se wi e amèn. Hey, m pa kwè li fè sans konsa vre. Lè w di yon jèn, lè w pale yon jèn de politik an Ayiti, li gen nan tèt li ke depi w antre nan politik an Ayiti, se ke ou pral mouri, y ap manje w, y ap sesi, y ap sela. Hey, m pa kwè se sa li ye vre. Ok? Nou pa wè ke tout nèg ki nan politik yo oubyen tout nèg k ap okipe yon pòs ofisyèl an Ayiti oubyen yon pòs leta, yo pa vle ban nou chans pou nou menm nou ta rive nan pozisyon sa, paske yo konnen fòtin yo jwenn. E se youn nan bagay tou, dènyèman, m fè prèske yon semèn m ap chèche enfòmasyon de Ayiti, de politisyen ayisyen yo, konbyen kòb tèl politisyen touche, konbyen kòb yon majistra touche, konbyen kòb yon senatè, yon depite, prezidan, minis touche. Enfòmasyon sa yo, ou p ap jwenn yo online, ou p ap jwenn yo, yo pa pibliye enfòmasyon sa yo. E menm lè yo ta di konsa ke yo touche tèl kòb, yo touche tèl kòb, sa yo se manti. Pandansetan, yo gen yon frè chak jou. Senatè a, li gen 600 dola pa jou lè l vwayaje, ke nèg la vwayaje ofisyèl pou l al regle bagay leta, oubyen ke li vwayaje pèsonèl, menm si se vakans nèg la al pran, leta fè l kado 600 dola ameriken pa jou. Men ann serye, ann serye, ou pral regle bagay pèsonèl ou, pou leta ap fè w kado lajan paske yo peye w pou al an vakans oubyen yo peye w paske w vwayaje. Men gen de lajan ou pran, ou te sipoze, gen de lajan yo ba ou, ou te sipoze di non ou pa vle lajan sa wi, onètman. Men nou pa wè peyi, nou pa wè moun, nou pa wè pèp, nou plis wè pòch nou, nou plis wè tèt nou. M konnen ke, oubyen m ka konprann ke leta dwe palmantè yo oubyen kèk gwo otorite de leta kòb pou dezyèm rezidans. Men dezyèm rezidans la li pa ka koute 5000 dola ameriken pa mwa. Li pa ka koute 6, 8000 dola ameriken pa mwa. Jiska rive 13000 dola ameriken pa mwa. Men sa se anraje sa mesye. Yon bidjè nasyonal se palman an gen plis kòb nan bidjè a ke edikasyon, ke ministè de sante, I mean, ministè de ledikasyon, li gen plis kòb ke ministè de la sante, palman gen plis kòb prèske pase tout lòt depatman. Pou spò ankò, bagay sa yo bliye l. Pandan se tan, sitou lè jwè nou yo, yo soti, yo fon viktwa oubyen yo fon bèl figi, epi talè yo pral resevwa yo nan chanm diplomasi. Pandan se tan, lè pou jwè yo vwayaje, lè pou ekip la vwayaje, se kèt y ap fè nan dyaspora, kèt y ap fè tout kote pou moun mete kèk dola ansanm pou jwè yo vwayaje. Men kon yo retounen yo fè yon bèl figi, yo te gitan ap adore yo, yo te gitan ap resevwa yo nan sal diplomasi. Mesye, an nou sispann avèk bagay sa yo men. Sa yo se twòp. Jèn yo ankò. Pa okipe moun k ap di nou ke lè nou al nan politik an Ayiti, se mouri nou pral mouri. Sa se yon mit yo met nan tèt nou pou yo stop nou. An nou pa eseye limite tèt nou. Ou pa bezwen yon senatè, yon depite, yon sesi, yon sela, men ou sipoze involve nan politik peyi a, ou sipoze involve nan sa k ap fèt yo. Ou pa ka fè desizyon, ou pa ka pran desizyon pou nan non peyi a oubyen pou peyi a, men ou sipoze patisipe nan fason ou kapab patisipe. Pa okipe kenn moun k ap met nan tèt nou, lè n al nan politik ann Ayiti oubyen lè nou fè sesi, lè nou fè sela, nou pral mouri. Sa yo se BS. Yo jis eseye vle entimide nou pou yo menm pou yo ka toujou rete ap renye, epi nou menm nou toujou anba nan mas la. Nèg yo ap mache arete yon pakèt ti malere, swadizan ki petèt pa t menm nan dechoukay non. Men ki just pase yon kote li jwenn yon bagay li pran l paske l grangou. Men yo bliye nèg ki lonj, ki nèg ki lidè aksyon an, nèg ki fè aksyon an oubyen nèg ki koz aksyon an, yo fèmen je sou yo. Yo nan tout kalite koripsyon. Se kòmsi m te kapab di w gen yon tip de vòlè ki legal, gen youn ki ilegal. Lè se mas la li ilegal, men lè se nèg anwo yo, sa legal. Yo nan petwo, yo nan kontrebann, yo nan kidnapin, yo nan tout sa k pa bon. Sa legal, paske se yo menm. Men se kon se ti mas la, yo fè w konprann ke se vòlè y ap vòlè, se yo menm k ap kraze peyi, se yo menm k ap piye peyi. Yo fin piye tout kès leta. Sa legal, daprè yo menm. Mesye, ann serye. So, m pa kwè e sa l sipoze ye vre. Ankò m ap redi sa, jèn yo, jèn yo, an nou eseye bay tèt nou, involve plis nan politik. Pa okipe moun k ap di w lè w al nan politik se mouri w al mouri. Chak lè m ap pale avèk kèk zanmi m, m di konsa m pral nan politik ann Ayiti, oubyen m ap fokis plis nan politik ann Ayiti, m ta renmen okipe tèl pòs, tèl pòs ann Ayiti, sitou pou Nòdwès, pou Pòdepè. Moun Nòdwès yo, moun Pòdepè yo, cheri m yo, m renmen nou anpil. So, m ap pwofite di nou sa, jodi a menm. E m kwè ke Nòdwès, Pòdepè, li gen yon lidè, li gen yon moun k ap vini, li gen yon mesi k ap vini. Jis ret tann li, tann lè a rive, tann jou a, li pa lwen, l ap vini. Pran pasyans. So, jèn yo, ann nou eseye involve plis nan politik. Pa okipe moun k ap di nou konsa lè w al nan politik se mouri w al mouri. Sa yo se pa vre. So, fè sa w ap fè a. Nou tout, anpil nan nou, nou edike pase nèg ki la yo. Gen anpil nan nou ki konn li pase yo. Gen anpil nan nou ki save pase yo. So, li lè pou nou antre tèt nou. Libète yo pa bay sa, yo pran libète. Si w ap tann se moun k ap ret ba ou, ebyen w ap fè tout vi w nan eta w ye a. Ou sipoze antre ou pran libète, m ap di l ankò, yo pran l, yo pa bay li. E si w ap tolere, si w ap sipòte tout sa k ap pase yo, ebyen pitit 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 ou ap sibi plis pase w toujou. Avan yè m ap gade yon ti videyo, yon timoun, misye ka nan 4, 5 an, k ap pale, k ap di Jovenel avèk Martelly manje kòb Petro Caribe a. E pa sèl yo menm non, yon pakèt. Yon timoun 5 an wi, k ap pale, k ap di sa. Se pa sèl nèg sa yo ki manje kòb sa, men gen yon pakèt nèg anba yo ki manje l. Se sa k fè y ap fèmen dosye yo. Chak lè ke yo pran pòz yo vle mete dosye a deyò. Sa Jovenel manje konsa? Kòb Petro Caribe a. Ki bò l jwenn li? Sou tab. Wi, men san, non l vòlè kòb la vre. Se sou tab la l pran l vre. Sèl kòb sa l pran? Li manje. A ki kòb ankò? Sa Jovenel ye, sa Jovenel ye? Vòlò. Sa k fè Jovenel vòlò? Poutèt li manje kòb Petro Caribe a. Ah, Jovenel ki manje kòb Petro Caribe a? Wi. A kiyès ankò? A Martelly. Oh, men koze! Men l ankò, yo kache l nan tiwa jis pou yo pa, paske yo konnen yo tout dwat yo tranpe ladan li, yo tout gen kont pou yo remèt si yo ta pouswiv plis ladan li. Ebyen, m ap redi nou sa ankò. E se mesaj sa m te gen pou nou jodi a. M kwè ke n ap tande li. Jan bagay la di a. An bon antandè, salut. So, moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Epi, travay pou peyi a, renmen peyi a, swiv sa konstitisyon an di, swiv sa lalwa di. Lalwa sipoze yon bousòl k ap gide yon peyi. Li sipoze devan, men se pa dèyè. An Ayiti, nèg yo mete lalwa dèyè yo, epi yo menm yo pase devan. Kòmsi se yo menm ki bagay la, se yo menm ki lalwa. Men se pa nou menm ki lalwa, mesye. Lalwa, se lalwa. So, nou sipoze respekte lalwa epi fè l aplike sou tout moun ki vyole li. Egzanp lan, li sipoze trase sou nou menm menm. M ale, m ap tounen ankò, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo.